Bonswa tout moun, bonswa ak tout fanatik Westerlie Show. M espere ke nou tout anfòm. Maten an m te vle pran du tan pou m kapab fè yon kout videyo, pou m kapab pote plis klarte sou sa ki te pase ant mwen menm e Kadilak nan premyè sware Santo Domingo Caribbean Festival. M vle fè nou konnen ke mwen pa t prezan nan festival lan sèlman etan ke medya, men mwen fè pati de ekip festival lan. Premye bagay m vle di nou maten an, etan ke jounalis kiltirèl, m panse ke mwen gen dwa pou m releye e rapòte an tout objektivite dè enfòmasyon sou yon pèsonalite piblik, sou yon atis ki ap evolye nan milye ke mwen ap travay lan. E si tout fwa nan youn nan emisyon ke m ap fè yo, atis lan ta jije ke m pote yon fos enfòmasyon, m panse ke gen kote atis lan kapab ale pote plent pou fos enfòmasyon sa ke mwen ta pote sou li. E m pa kwè ke nan youn nan emisyon m yo, mwen bay manti sou okenn atis, paske emisyon sa pa la pou l detwi pèsòn. Ok, kisa ki te vrèman pase? Mwen te chita nan backstage lan pou kont mwen. Epi Kadilak avèk Bedjine vin antre nan sal kote m te ye an. Bedjine salye m, mwen reponn, epi touswit aprè, Kadilak tou di li pa nan fake love avèk okenn medya ti sousou, li pa nan fake love avèk okenn medya sou moun, li te prepare pou l te di m sa paske nan emisyon sa m panse ke m fè sou Telemix lan, li te jije ke m pote yon kritik ki pou detwi l. Mwen menm, mwen konnen ke m pa fè okenn kritik nan emisyon sa pou m detwi okenn atis, ebyen atis lan te jije kritik jalouzi an se yon kritik pou detwi l. Kadilak, maten an m vle w fè w konnen ke kèlkeswa emisyon ke mwen ap fè, mwen chèche enfòmasyon dabò, menm si m ta gen enfòmasyon deja, m al chèche plis enfòmasyon. Kadilak, se pa kounye a ke mwen konnen w jalou. Mwen gen des enfòmasyon sou ou des années de cela. But platfòm pa m nan se pa yon platfòm ki la pou mete vi prive atis deyò. Se sa k fè m pa t janm mete yo deyò. Le fait que mwen wè ou chwazi bay manti pou w kapab defann tèt ou, ou chwazi fè konprann ke m te vin jwenn ou nan espas prive ou, mwen mande w pou m bo w, mwen tèlman entimide w, ou chwazi fè sekirite an mete m deyò. Ou konnen vrèman ke se pa vrè, paske ou menm avèk bouch ou, ou di m ke kritik sa m pote nan emisyon sa m pase a, mwen pa konnen w, m pa rekonèt ou, kòman m fè ouvri dan m, kòman m fè ouvri dyòl santi m nan. M vle raple w mo sal sa yo ke w di m, pou m di ke ou s on nèg ki jalou. M pral rafrechi memwa w pou m fè w konnen, premyèman, ou s on nèg ki jalou vrèman, paske kritik sa se pa t on fos enfòmasyon ke li te ye. Dezyèmman, m pral rafrechi memwa w pou m fè w konnen tout sa w fè deja pa jalouzi. Swiv avè m. Kòm ou di m pa konnen w, m pa t gen dwa monte nan emisyon an pou m di ke ou jalou. Ebyen ban m fon ti rakonte w istwa sa. Ban m rafrechi memwa w avèk istwa sa. Omwen wa wè m te konnen w, se mwen k pa t janm chwazi pale de sa yo. Le fait que ou chwazi bay manti sou mwen, m ap rafrechi memwa w pou m fè w konn kiyès ou ye Kadilak. Kadilak ou te soti Miragwàn avèk yon demwazèl, fanm mizè w la, avan ke ou te gen 4 an relasyon sa avèk Bedjine. 4 ou 5 an relasyon avèk Bedjine. Demwazèl sa ou t ap viv avè l nan yon kay Bèlvil. Nan menm peryòd sa ou te gen yon fanm lòt bò ki t ap spenn ou. Chak fwa fanm sa antre, ou oblije fè demwazèl la al yon lòt kote. Demwazèl sa se li ki te fanm mizè w, ou te soti Miragwàn avè l. Chak fwa li dodou w, chak ti kras jalouzi demwazèl la fè w fè, ou touye l anba baton. Ou bat li prèske pou touye l Kadilak. Ou konn sa m ap di an trè byen. Si m manti, pote plent. Ebyen se de la a ke m konnen w se yon nèg jalou. Dezyèmman Kadilak. Ou raple w ke ou te gen pou al jwe Fòlibète avèk Bedjine yon jou. Epi Bedjine pa t deside ale paske se te fèt li. Li te deside al nan pisin Vivi Mitchell. Epi jou sa a, ou debake nan pisin nan jou fèt li, ou tèlman ba l baton paske l pa t vle al jwe nan peryòd sa a, ou fè l soti Vivi Mitchell a pye, pye atè. Tèlman w ap bat li, Bedjine pete kouri al jis lakay li wout frè. Kadilak, tout ak sa yo ke m te konnen deja, e sa k fè m te pote kritik sa nan emisyon an, ou jalou twòp. E sa k fè jalouzi fè w ap bat fanm san rete. Chak fanm ke ou gen nan vi w, ou bat yo san rete. So, sa se yon fos enfòmasyon? Fè m konnen si se yon fos enfòmasyon. M ap fè nou konnen ke Kadilak pa sèlman yon batteur de fanm. Kadilak se sou fanm ke li genyen, se sou fanm ke li genyen pwen fèb li. Poukisa m di sa? Paske premyèman, e pa sèl mwen menm ki kritike Kadilak etanke medya sou rezo sosyo yo. Kadilak di m tout sa l di m yo, li trete m de gang, de soumoun, de ti bouzen, de djòl santi, nan backstage lan devan tout moun. Paske premyèman m s on fanm. Ok? So se sou fanm ke li egzèse tout britalite l yo, ke li egzèse tout emosyon l yo. E rezon sa tou ki fè l te tou di m ke aprè mwen menm se ki 4 ke l pral pase pran. Li te di m sa nan backstage lan. Li di m aprè mwen menm, aprè mwen menm kòm medya sou moun ki ap mache kritike l, detwi travay li, se Kit Kat li pral pase pran. Sa pwouve ke se avèk fanm menm ke Kadilak gen pwoblèm. Paske m panse se pa sèl nou menm kòm fanm nan medya ki ap kritike w, gen lòt gason medya k ap kritike w, poukisa w pa, poukisa w pa fè yo mete yo deyò nan backstage menm jan w te fè yo mete m deyò a? Hein?